Bonswa. Kòman w ye, demwazèl? M pa pli mal non, e ou menm? Ou anfòm? Anfòm ak Jezi. Mwen la wi. Chè, ou konnen nan zòn nan, men depi byen lontan m ap ou se yon bèl kreyati. M ta renmen posede w, cheri. E vre? Depi kilè w te rekonèt mwen konsa, mesye? Men w ap pase nan zòn nan lontan, chè, m gen kontwòl ou. Se pa jodi a m gen sa nan kè m pou ou, bebe. Tèt chaje. Enben, yon televizyon m ye, w gentan gen kontwòl mwen. M vle gen w nan bra m wi, cheri. E vre? Wi. M pa wè kote pou m pandye a non mwen menm. Ou pa wè kote pou pandye a? Non. Ebyen. M pa wè kote pou m pandye a. Pa gen pwoblèm. Nou toujou renmen fanm. Pa gen pwoblèm non. Ok. Sa dènye tan, lajan gen valè pase moun. M di fi a m renmen l, m vle posede l, li mande m li pa wè kote la pou l al pandye. M pral montre l kote m pral plimen l la. M al plimen l pi rèd pase yon kochon. Ou pral wè yon bagay. Lajan gen plis valè pase moun. M di l m renmen l, li di mwen wi, m pa wè kote m pral pandye la. Mwen pa wè kote m pral pandye nan mouda l talè konsa la. M pral montre w. Montre w. Bon ti gason bèl tankou yon bèl ti fanm ou ye. M di w m renmen w. Ou pa wè kote w pral pandye. M pral montre w. M pa menm pral pandye nan mouda w la. Oh, e bon lajan sa ankò. Ey fout. Gad yon kaka. Ebyen lajan sa baron voye w, m pral konnen si se baron k voye w oubyen si se Èzili. Ankò. Ebyen lajan sa se pa baron k voye. Talè m t ap mande w men w pa t vle. Antre la m plimen w. Vin antre la m plimen w. Antre la m plimen w. Antre la m plimen w. Kote w ap wè plimen m nan? Ap antre la m plimen w. M t ap mande w men w pa t vle. Kounya apa m jwenn ou. Woy Bondye, yo plimen m. It's beating you.